Men pou ki rezon nou toujou gen tandans panse cheve nou pa grandi malgre tout efò nou te ka fè? Achte gam pwodwi, achte konpleman alimantè, se byen, men malerezman gen etap nou inyore ki se kle nan fè cheve grandi. Demele cheve nou nenpòt ki jan se youn nan bagay ki fè nou pa janm wè cheve nou grandi. Pou evite sa, nou bezwen achte zouti ki adapte a cheve krepi, yon bon peny ak yon bon bwòs, jan n ap gade nan videyo a la. Dezyèm bagay ki sipè enpòtan se prepou. Fò w itilize prepou pou demele cheve w. Ou ka fè l ak lalwa oubyen gre de len. Yon lòt bagay nou pa ka dispanse se dlo. Kounye a nou pral pase nan etap ki pi enpòtan toujou. Nou ka wè nan ka pa m nan mwen gentan mouye cheve m, paske jan yo te ye a li te enposib pou m te foure men m ladan pou m te fè kwakseswa. Yo te gen 3 semèn boukle, donk m pa t gen lechwa ke rantre yo anba dlo a pou m ka fè seksyon sou yo avan menm mwen kòmanse demele yo. Rezon ki fè li sipè enpòtan pou gen bon zouti pou demele cheve krepi yo, se paske tip cheve sa yo, yo pi frajil ke tout lòt tip cheve ki genyen. Malerezman, anpil nan nou pa konsyan de sa. Donk, pwochèn fwa lè w ap panse a ki pwodwi ou ta achte pou w ka fè cheve w grandi, sonje mete sa yo nan lis sa w ap bezwen an tou. Yon peny ki gen dan laj, jan nou konn di nan kreyòl pa nou an, yon bwòs ki fèt pou demele cheve natirèl oubyen boukle, e yon lòt bagay ki sipè enpòtan se dwèt nou. Sa nou ka itilize l san nou pa peye yon goud. Men sa ki enpòtan se fason n ap fè jès yo sou cheve yo lè n ap demele yo. Sa n ap gade nan resipyan la se sa ki rele jèl gren de len an. Se avè l m pral demele cheve a. Si w ta renmen gen resèt la, fè m sin nan kòmantè a, m ap fè l pou nou. E si w pa genyen l tou, ou ka itilize lalwa pou ede w demele cheve a tou, l ap fè menm travay la. Nou kab remake mwen te kòmanse demele cheve yo avan avèk dwèt mwen, aprè mwen pran peny lan, epi answit mwen pran bwòs la, paske m pi konfòtab a bwòs la, donk m demele cheve a avan, yon ti kras avan, epi m pase jèl gren de len an ladan l. Nou pral wè jan jèl gren de len an ede m demele cheve a ak yon bote, ak yon elegans. Se youn nan pwodwi si m pa genyen l, m pa enterese lave cheve m. Paske m konn itilize l tou kòm baz idratan lè m ap fè swen pou cheve m. Èske nou wè jan m pran san m, m ap pase dwèt mwen desann nan cheve yo avèk pwodwi a? Mwen mèt di m prèske fè l branch pa branch tèlman m pran tan m pou m demele l. Mwen pase dwèt mwen ladan l e chak fwa m jwenn yon ne, mwen pran san m defè ne a, m pa tire sou cheve a. Lave cheve w si w prese se pa yon bagay ou ka fè, paske fò w aprann pran tan pou demele cheve w pou evite ou genyen twòp kas sou cheve a. Ou menm ki rive jis la nan videyo a, pataje videyo ak yon sè, yon kouzin, yon zanmi pou aprann li kòman li ka pran swen cheve natirèl li. Paske objektif mwen se sa, fè plis moun renmen e konnen kijan pou yo pran swen cheve natirèl yo, cheve pitit yo, pou yo fè yo plis renmen cheve yo ke jamè. Jan m sot di talè a, pou afè bon teknik lan, se fason w trete cheve w ni avan, ni aprè, ni pandan w ap fè swen pou cheve w. Paske cheve krepi pa renmen pou ap plede manyen l, pou ap plede bwose l, pou ap plede rale l chak jou. Donk konsèy mwen pou nou, avan menm nou depanse 1 milyon nan yon gam kapilè oubyen menm nan yon konpleman alimantè, make sure ke ti pati sa nou ka jere l. Yon lòt detay ki sipè enpòtan ke nou inyore lè n ap fè swen pou cheve nou, se fè seksyon sou cheve a, trese l. Wi, pou yon rezon ou pou yon lòt, se yon etap nou toujou neglije. Men, se yon bagay ki fè gran diferans. M konnen tèt nou di, m raple nou sa nan videyo sa. Lè nou fin fè prepo pou cheve a, nou rense l, nou pral bay cheve a chanpou. Sonje fè seksyon sou cheve a, trese l. Apre sa, bay cheve a chanpou. Si se pa sa, tout travay nou te fè avan, se yon pèt de tan l ap ye. Deja, gen anpil chanpou n ap itilize ki fè cheve a rèd lè w pase l ladan l. Donk, se yon etap fò nou pa bliye, fò nou pa neglije tou, paske sa fè diferans anpil, anpil nan swen n ap fè pou cheve nou. Lòt bagay m pa vle ale san m pa raple nou, se lè n ap achte pwodui nou yo. Lè n ap achte pwodui, asire nou se pwodui ki fèt pou cheve moun ki krepi. Paske lòt cheve yo pa gen menm bezwen avèk cheve pa nou. Donk li enpòtan pou nou aprann fè diferans lan lè n ap achte. Mwen chita byen serye m ap gade w ki rive jis la nan videyo a, men ki poko abòne e ki pa al abòne tou. Hein? Ou fè sa vre? Al abòne non, m ap tann ou. Sonje like videyo a tou. Ya baby, kounye a w fin abòne nou ka kontinye a videyo a. Kounye a m pral eksplike nou byen kòman yon bon demilaj fèt sou cheve krepi. Premye bagay la se fè seksyon sou cheve w. Paske w pa ka ap aplike pwodui tankou moun fou san w pa menm asire w ke tout cheve w ap benefisye de sa w ap fè a. Ane sa m pap dakò pèsonn moun k ap swiv paj mwen an fè swen pou cheve yo nenpòt kijan. Gen moun m ap fè double, gen moun m ap fè rekòmanse. Lesansyèl fò nou jwenn rezilta. M pa vle pèsonn moun ak cheve yo pou lè y ap mache nan lari pou y ap di cheve w pa janm grandi, cheve w sou poz. Non, nou pa dakò sa ane sa. Si w ap demele cheve a, make sure cheve a gen dlo ladan l. Ou mete ti dlo ladan l, si se lave ou pral lave cheve a, li pa gen pwoblèm pou l mouye, men evite anbibe l ak twòp dlo. Lè w fin fè 2 etap sa yo ki se fè seksyon sou cheve a epi mouye cheve a, kounye a la ou ka pase nan etap mete prepo a. Ou mete prepo sou cheve a si ou pa ka demele l menm avèk dwèt ou. Men si w kapab demele l avèk dwèt ou, kòmanse demele l avan ak dwèt ou. Apre sa, ou mete prepo. Lè w fin mete prepo, si se yon bwòs oubyen yon peny w ap itilize, w ap kòmanse rale cheve a de nan pwent lan pou rive nan rasin cheve a. W ap rale de nan pwent lan pou moute nan rasin cheve a. Tanzantan w ap moute. Si w jwenn yon ne ki difisil, retire bwòs la oubyen peny lan, defèt li a dwèt ou. Pran pasyans avè yo. Ou pa pral rale sou yo, ou pa pral tire sou yo twòp pou rache yo. Paske sister, pa bliye sa n ap goumen pou li, se kenbe longè nou genyen yo. Donk, kalme w pran san w pran tan w cheri. Menm si nou wè m ap fè tout grimas sa yo nan videyo a, se pa paske cheve a rèd twòp, men se paske m sansib pou yo anpil anpil. Donk nou wè m pran anpil tan nan demele yon sèl bò tèt, m pa prese, m pran tan m. Menm jan nou renmen pou yo pran tan, pou yo pran pasyans avè nou, ebyen konsa cheve nou renmen pou nou pran tan, pou nou pran pasyans avè l. Mwen te al fè dèyè tèt la ò kamera, m retounen ankò. Ou menm ki te santi ou pa t konprann byen, sa s on lòt opòtinite w genyen, pase chita nan ban devan pou w ka wè pi byen, pou w ka konsantre w pi byen. Paske pa bliye m di nou konsa, m p ap dakò pèsonn moun k ap swiv paj mwen an pa gen cheve l k ap fè pwogrè. Donk pase devan pou w ka byen konsantre. Repete aprè m, cheve krepi mande pasyans lè w ap demele. Lè w ap lave cheve w, fòk ou fè seksyon sou li. Repete wi! Lè w ap lave cheve w, fòk ou fè prepo avan menm ou kòmanse lave cheve a. Kite m raple nou, ti astis sa yo, se yo menm k ap ede nou kenbe longè sou cheve nou. Donk li enpòtan pou nou pa neglije yo. Mwen pral montre nou kantite cheve mwen pèdi aprè 3 semèn. M ap tann nou nan espas kòmantè a si toutfwa nou ta gon ti dout de sa m t ap di yo oubyen si nou ta renmen aprann plis bagay sou cheve krepi nou. E ou menm ki te di lè w fin gade videyo a w ap abòne, m raple w pou pase fè sa. Wi, m ap gade w, m wè w. Mwen t ap pèdi plis si m t ap rale cheve m chak jou e si m pa t pran tout tan sa yo pou m te demele yo. Mèsi paske w rive jis la nan videyo a, m swete w te aprann yon bagay nouvo. Babay, n a rewè ankò.